Sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou konnen se Ricky Rich, lajan ki nan kay lan. Mwen vini fè videyo sa pou nou, pou mwen ba nou kèk update sou sa k ap pase la avèk nouvo prezidan Donald Trump ki moute tèren an la. Èske nou konprann sa m ap di an? Nòmalman, nou deja konn kòman bagay lan ye. Depòtasyon yo anraje. Gen yon bagay ke misye fè ki fè anpil moun Etazini, yon ekip liberals, yon ekip conservatives, yon ekip blue, red, tout moun, anpil moun kontan, se paske misye pran yon avyon militè, li mete yon ekip imigran, li pimpe yo Brezil. Li fè menm bagay la pou Kolonbi. Kolonbi di, ou konnen pèp mwen an pa nan bagay konsa, pèp mwen an pa kapab ap moute vye avyon militè ki fè cho, se bagay nèg itilize pou y al nan gè, bagay sa yo pa avyon pou nou mete moun. Se sòlda sèlman ki pou moute avyon sa yo. Misye di, retounen avèk avyon nou an, nou p ap ateri sou tarmac mwen an la. Nèg yo fè demi tou, yo retounen. Pwoblèm, sa prezidan Trump fè, misye gentan anile yon ekip viza pou yon ekip diplomat, yon ekip nèg ki nan pati politik Petro an. Dezyèm bagay misye fè, misye mete yon tarif 25% sou tout pwodui k ap soti Kolonbi ki pou antre Etazini. Yon lòt bagay misye fè ankò, alò misye ajoute li di ke nan yon semèn, si sa kontinye konsa, n ap mete 50% sou tout pwodui k ap soti Kolonbi k ap antre Etazini. Ki se yon bagay grenn nan bouda misye fè a. Yon ekip moun Etazini, gen anpil lòt bagay misye fè toujou wi avèk Kolonbi, men pou m site sa yo sèlman. Lachin, misye mete yon menas sou Lachin nan, menm bagay lan. Lachin ki pa t vle aksepte okenn imigran, nou konnen byen rezon ki fè ke depi yon Chinwa pran avyon li antre Kolonbi, oubyen depi yon Chinwa pran avyon li antre Pewou, m kwè, epi yo fè wout la, yo moute Kolonbi, Panama, Costa Rica, El Salvador, Honduras, Guatemala, yo antre Meksik, epi yo fin antre Meksik, yo rive sou fwontyè Etazini, Ameriken pa ka depòte yo paske Lachin pa janm konn pran sa ke yo rele yo imigran, alò, depòte Chinwa yo ki ap soti Etazini. Lachin pa nan bagay sa. Kounye a la, Lachin aksepte resevwa Chinwa yo ke yo pral depòte la yo. Lòt bagay ankò. Ouf, anpil bagay yo k ap pase nan mond lan la. Jodi a la, kareman misye moute, misye di ke ou konnen, gon ekip imigran la, bagay sa yo, ki se yon ekip nèg yo arete plizyè fwa deja. Nou menm, nou p ap kite nèg sa yo nan prizon isi an la. Nou pral mennen nèg sa yo Guantanamo. Shit! Misye pa nan kaka, man. Misye di li pral mete imigran yo, li pral pase yon òd egzekitif la pou yo ouvri baz oubyen centre, alò, prizon ke yo gen nan Guantanamo an, pou yo mete imigran yo. E misye di ke gen yon ekip malandren ke yo konn arete la plizyè fwa, sa ke li pral fè, olye ke nou kenbe yo la nan peyi an, pou nou ba yo manje 24 sou 24 ki ap koute nou ekip lajan, nou pral peye yon ekip peyi, yon ekip ti frè tou piti, yon 20 000 dola pa an, yon 50 000 dola pa an, yon 100 000 dola pa an, pou yo pran swen malandren sa yo. Nan gèt! Misye pa nan kaka, man. Misye p ap jwe. Konprann sa mwen di w? Misye pa vin pou lapè ditou. Nèg yo rele w Donald Trump sa a. Maten an la, mwen pral nan biwo m, yo arete 50. Yo, m kontwole yo, m fè eksprè m kanpe. Yo arete 50 imigran Venezuela ki soti, m kwè gen anpil Venezuelyen ladan yo, yon ekip Kolonbyen ladan yo, yon ekip Ayisyen ladan yo. E, daprè sa ke mwen tande, genyen 6 moun Biden. ki nan gwoup 50 sa yo, yo arete la downtown Miami. Nou konnen biwo mwen an se downtown Miami ke li ye. Yo! Mwen sezi wè sa k ap pase kounya la, paske misye pa nan kaka. Kòmanman mesye! Mwen sezi wè bagay sa. Sa m ap fè, videyo sa mwen fè la, mwen pa fè l pou m fè kè moun sote. Se pou mwen di tout Ayisyen, fè pridans lè w nan lari an. Fè pridans, mache avèk telefòn fanmi w, memorize l. Mache avèk dokiman TPS ou, TPS ou. Mache avèk dokiman Biden ou. Mache avèk tout dokiman, kòman lòt dokiman yo rele an? Mache avèk tout dokiman ke nou genyen pou nou pwouve estati nou. Si ke yo vle pran nou, yo a pran nou, si ke yo vle lage nou, yo a lage nou. Dèfwa, yo ale ansanm avèk nou, epi yo tcheke nou nan sistèm lan, epi yo kite nou ale. Dèfwa yo di, ou konnen, m p ap kite w ale non, m ap kenbe w la, m ap voye w Ayiti. Ayisyen ki gen lajan Etazini yo, videyo sa se plis pou nou menm. Mwen menm, m plen lajan. M plen lajan k ap pouri labank, mwen vle envesti ann Ayiti pou mwen kreye djòb e travay pou imigran sa yo k ap desann ann Ayiti an la a. Mwen prè pou mwen envesti 100 000 dola. Mwen prè pou mwen envesti 100 000 dola ann Ayiti pou mwen kreye travay, pou m kreye anplwa pou imigran sa yo k ap desann ann Ayiti an la a. Paske moun sa yo ap bezwen travay. Gen anpil ladan yo ki gentan gen ekspètiz deja. Gen anpil ladan yo ki gentan gen ekip bèl eksperyans nan Amazon. Èske nou konprann sa m di w lan? Nan yon ekip lòt konpayi ke yo travay isi an la. N ap gen bezwen moun sa yo. M pa ta renmen ke moun sa yo desann Ayiti pou yo al chagren, yo pa gen anyen yo ap fè. Mwen menm, mwen vle envesti ann Ayiti. Si ke mwen, mwen deside mete 100 000 dola pou mwen envesti ann Ayiti, ki se yon bouda monnen. Mwen vle kòmanse a 100 000 dola. Si 10 moun ki genyen 100 000 dola deside fè menm bagay la, kisa w panse k ap fèt? Nou gentan gen 1 milyon dola la pou nou envesti ann Ayiti. Avèk 1 milyon dola, nou konn konbyen anplwa ke nou kapab kreye pou Ayisyen sa yo k ap desann nan? Anpil. Epi avèk 1 milyon dola, èske nou konn konbyen lajan nou menm nou kapab fè an retou? Nou kapab fè anpil lajan. Videyo sa se plis pou envestisè ameriken, antreprenè ki Etazini yo la. Ayisyen antreprenè ki Etazini yo la. Envestisè ayisyen ki Etazini yo la. Envestisè ayisyen ki nan tou, ki toupatou nan mond lan. An nou desann Ayiti, an nou ale kreye anplwa, an nou ale envesti, an nou ale ouvè konpayi, an nou ale ouvri kèk konpayi anba, an nou ale envesti lajan pou nou kreye anplwa pou moun sa yo k ap desann nan. Paske mwen pa ta renmen okenn moun ki soti nan Biden, apre yon semèn, 2 semèn, apre 2, 3 mwa, mwen tande ke y ap fè vye bagay Ayiti. Mwen pa ta renmen tande okenn moun ki soti Biden, ki te gentan kite Repiblik Dominikèn, paske Ayiti pa t bon. Epi pou nèg lan gen entansyon ap pran bis, ap pran avyon pou li ale Okap, oubyen pou li travèse sou fwontyè, pou li ale Repiblik Dominikèn kote l te gentan kite deja. Mwen pa ta renmen okenn moun ki soti Chili, Brezil, retounen Repiblik Dominikèn. M pa ta renmen okenn moun yo depòte ki soti Meksik, ki soti Ayiti, Repiblik Dominikèn, nan Biden, oubyen nan nenpòt peyi kote yo te ye a. M pa ta renmen okenn moun tounen Ayiti epi pou yo ap travèse fwontyè pou yo ale kay vwazen yo lòt bò an, paske sa pa bèl ditou. Mesye, an nou envesti non. Mwen gen lajan, m deside envesti. An nou mete lajan nou ansanm. Mwen menm pèsonèlman, m prè la pou mwen envesti 100 000 dola. Mwen prè pou mwen envesti 100 000 dola e mwen kwè ke nou tout, gen anpil nan nou ki gen anpil lajan tou, nou kapab mete 100 000 dola. M bezwen 9 lòt moun ki pou mete 100 000 dola pou nou fè 1 milyon dola. An nou ale kreye anplwa pou moun sa yo an Ayiti. Paske yo gen bezwen nou. Ayiti gen bezwen nou. Moun yo ap depòte la yo gen bezwen nou. Ayiti gen bezwen nou. Ayiti bezwen anplwa. Moun ki deja Ayiti yo gen bezwen nou. Ayiti gen bezwen nou. Mwen repete sa plizyè fwa. Paske mwen menm, lajan sa yo mwen genyen ki labank la k ap pouri la, mwen pa ta renmen envesti. Mwen envesti anpil lajan Etazini. Mwen ta renmen envesti kèk lajan nan peyi m tou, ki se Ayiti. Si ke nou vle fè sa, nimewo mwen nan deskripsyon videyo sa a. M ap kite l. Kontakte mwen pou nou kapab mete men ansanm pou nou al envesti an Ayiti. Pa bliye, abòne ansanm avèk chèn sa a, pataje videyo sa a, epi like, kite yon kòmantè tou. Paske nou sipoze fè bagay yo e. Nou pa kapab kite ti mesye Biden yo, ti mesye Chili, Brezil yo, Meksik yo, desann ann Ayiti pou yo chagren, pou yo pa gen anyen pou yo ap fè. E moun ki deja Ayiti yo, nou pa ta renmen kite yo konsa, fòk nou kreye anplwa pou moun sa yo. M prè, m dispoze pou m depanse 100 000 dola, an nou fè sa. Fè videyo sa rive sou plis moun, pou nou kapab jwenn plis moun ki vle envesti ann Ayiti, pou nou kapab kreye anplwa pou moun sa yo ke yo gen pou yo depòte Ayiti la. Mèsi, n ap wè yon lòt lè.